Gwa nouvel, mounan myo, byevine, se sou tak 609 ou konekte nepot kote ou ye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase an Haiti kou ale grange, pa blye abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse, zami pa ou fuko. Plis pase yon semen! La polis ap chèche ak balen kou flash, la jounè koul anuit an jige Rwender Kok. Mè sè nè yo akize nan kad asasina chèf l'Etat, yo eksplike, yo patisipe dè fwa nan reynyon kaj madam nan, e bie jige nan soti nan silans li e vwe gwo mesaj bay la polis kap chèche el tout kote. 25 jou apre asasina chèf l'Etat, Haiti kontinye apè di gros avè toujou. Mètre Claudie Gassin, arifè pase koutou an bago jèl, apre lte fin testè pozitif nan koronavirus, ebyen selon sa proj ti rakonte, fè kouè se akos de sa ki fè l'okupè koul. Cool. Yon histwa ki pa parek lè pou tout moun, ebyen la polis an Republik Dominikèn debake la kaili e arete ni madame ak to alot moun ki tap vive nan kaila. Men li important pou konen, ki es Klodi Gassan ye? Ki travay li te kon fè nan l'Etat? Ki koz pou fon swisid sa? Men kom ti pofèp kreol la di, se sel koutou ki konen sa ki nan kè yom, mpral eksmike ou. Yon wikèn, rete yon wikèn, jodi a se dimanj, gonjan pou fini wikèn nan. Eske ou te konen, zorye ge gwo sekre la dan le wop fè bagay? Ayayay, vreze ay, ay, se pral gen plake, men.

Bonjour, bonsoir tout le monde, comment vous Encore une autre fois, je merci. Merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer. Et merci pour la fidélité et la patience. Merci parce qu'on like. Merci parce qu'on abonne. Et merci parce qu'on partage la vidéo. Ça fait un plaisir en pile en pile. Encore une autre fois, si vous faites tomber sur chanel chaîne-là, Pas pas à activer la cloche de la notification pour là. La... pou pa rate oken video. Se sa mi pa ou fou ko. Mèdam matmoazèl zè mèsyè, jankèn te anonsè ou plis pase yon semen, eh ebyen la polis ap chèche ak balèn kou flash, la jounèt kou l'anouit tout kote nan tout si kwen juj Wendell Koch apre mè sène yo te fin akizil kom moun ki ta patisipe nan asasina chef l'Etat e et sè li mèm ki te erdi a men te sè li k ta pral, remplase prezident apre yo te fin asasinil nan anouit 6 pouve, 7 jye 2021, an do la kay li. Me mesaj, jiji la voe bay pepl haisyen ya. Rale chez ou tonde bi, e pou konen ki sa ka pase, kaye madame kok. Li komanse kon sa, pep haisyen, fwe akse mwen yo, maman pitit pare mwen, fwe akse mwen, le kinan l'egliz, etidyan mwen yo, koleg magistra mwen yo, nan tout jiridiksyon nan peyi an, mwen salye noum biyen ba. Kom nou tout konen, mwen se sel jen, fam, juj nan pi gro tribunal nan peyi an, ki se kour de kasasyon, e profese nan plizye fakilte nan peyi da Iti. Adam an kontinye pou ldi, mwen itilize platform sa pou mwen pale ak nou, me avan sa mwen vle kondane ak tout fos mwen asasina ki fet sou prezident peyi an, Monsye Jovenel Moïse nan rezidans privil, e mwen souwete ke anket serye mene pou la jistis pose men sou tout moun ki patisipe nan asasinar. Mwen vle denonse kalite koke yon chen persekisyon politik ke map subi. E pou nanman, mwen mande tout moun ki kwen nan integrite moral, nou louvri genou sou diversyon kap fet pou page anket serye sou lanman prezident. Mimi en fin boilette là. La. <laughs> Mimi en fin boilette là. Attendez bien. Mimi en fin boilette là, c'est lui-même encore qu'à bail conférence de presse pour y poursuivre voler. Mais li, li pas même si il e babli. Tout krem let la paret nan moustache li. Ebyen eh se deklarasyon, madame Kök, pou pep Haitien, pou juj, pou etidyan li bon yo. Me, bon m zon bagay, madame Kök. Bon m bon responsabilite sa pou m repon. Se ou se juj nan denye nivou, la jistis peyi da Haiti, mem la jistis sare lo pou nan Mahon, nou sa pa fe sens men. Qui est-ce qui a qui tout là même Expliquez-moi. Jovenel quitte. Nous, dès qu'on dit qu'on a percé quitter, nous, Jovenel venais pas là encore. Ah, c'est non, même l'an moi, même là, moi, Jovenel quitte tout À cause, il y a des di sous le dos, il y a des réunions qui fait la kayou, et le sénateur gauche est tracé quand il est là. Il y a des gauche, fa droite, et puis ils sont de DCPJ, débarquer exactement yon ils sont là. Et ils sont allés même là. Dans l'autre kaye madame nage. Yo mache, yo mene anket, yo, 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 yo joun tout si detay. Donk, ki sak pase, le la justis an konan, menm justice sa nap travay la. Men da maman zelze mese, kompran ben yi da iti mien. Nan menm justice sa wap travay la, nan nivou ke ou ya ki se denye nivou la justice pe ya, epi kou nya wap kouri pou sak pi bayo, sak ap pase kon sa. Men mè zami, pa pase moun nanjou ete. Si wak travay, si w nan den nye nivou, la jistis pe ya kou de kasasyon, ki sak fe koun ya pou ti komiser gouvenman wap trase kou nan ma ou sak pase? Ou pa juj vre? Ki eski te meto la? Kou moun fe tombe nan plas koto ya nan ki sor vinye la, nan ki sa non ap repete la? La fime bakon leve sondi fe, me zanmi. Donk non madame, ou pa supose nan ma ou, se pou vinye pou ba eksplikasyon. Kom ou mou di, mimi, mi, fin bwe let la, la bay konferans de pres, vini ekspike nou ki eski mimi ka bay konferans de pres la. Pale pou pale. Me defwa le nou ke tou nan manj kon sa, nou rete don page, nan pale koze, nou fin fwa fe nou, pi nou tout ap rale pi nou. Kom si mal, kom mal pa kon gen met, e eh bien selman gen met, se sa ke fe nou tout ma ou. Donk, la jistis ap chacho, wap travay nan ki sa, nou la jistis anko. Fwa se se, me, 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 me jistis la ou. Me ni. Donk, ou kapap kompren, se pa premye fwa sa pase. Sa pouve nivou korupsyon ki geye an ba. Sa pouve nivou korupsyon ki kon geye an de la jistis la. Sa pouve ke, jounen jodi ya se pa de atwa moun yo pa fe abu an ba. Paske sou ka nan denye nivou sa, e pou apete kou nan ma ou. Se ke n ka planifiye kou de ta me zami. Est-ce que vous voulez dire, le système judiciaire a respect, respect pour qui ça Ou ça, il y a l'autre juge pareil. Il y a des gens honnêtes qui sont en justice là. Il est normal, en tant qu'épigrant, de venir pour une ou de ce qui s'est passé. Si c'est menti ou abaillé, venir pour démentir, c'est persécution politique. Qui est-ce qui a persécuté, madame Jovenel Moïse, côté le coucher. Donc, vous avez des élèves qui travaillent à l'université. Il faut qu'il y ait une explication de ça qui s'est passé. Est-ce que c'est ça que la justice, là, chaque fois qu'il y aurait monde pété courir, c'est ça que justice dans pays Après ça, nous nous nou cherchons dossier, nous disons persécution. Mais ça n'a pas fait sens, mes amis. Si c'est nous qui responsables pour la justice dans pays, quest qui responsabilité, nous? nous en responsabilité, nous, mes amis? Donc, je dis, même jean Wabdi dit, pas fait quoi, c'est diversion, c'est disdat. Vini pour bas explication de Mimiyan que boilette là. Et puis, babli toujours, plein de crème là. Et puis là, bas conférence, pour me, et puis c'est où que non, ma, Non, mon cher. En tant que monde qui placé dans pire niveau, la justice pays, en de la cassation, Donc, c'est pour venir, pour camper dans figuille, pour dire, ou même ce qui c'est où que et puis c'est, c'est où que vous arrêtez. Ou vous avec pour non, mais, non seulement ça tout donc euh, où qu'on détaille puis bien passé mes chers madame et élève ça yo ap enseigner ou d'où est yo explication de ça passé donc comment tu qu'à comprendre pour yo pour un modèle pour élève ça qui dit waouh même temps même même j'avais juge ça et puis je n'ai jamais dit abou doum même amoun ça au bas exemple non mais y'en corruption <laughs> y'en a planifié assassin président mais ce n'est à dénoncé yo donc faut capable ab vienne pour camper pour baider taille de sac pas mais pour qui ça chaque la justice que le monde ba aussi té pou il être cour et puis retour côté bien loin et puis il a dit comme ça ouais persécuti qui est-ce qui persécuté là quand on t'a le fourre mon qui est-ce qui t'est voyou et pour qu'on sache belle là c'est même yo même encore demandé pour justice fait tandis que eux même qui placé pour ba justice ça c'est sympa on pas comprendre dans pays <laughs> ah gars dans pays monsieur c'est même genre de sénateur qui dit « Oui, élection pas faite, c'est pour voter le budget, voter tout le monde dans le Parlement. Nous, on est nous, on pas vu le travail. n'a touché chaque mois. » Moi, franchement, je me dis comment ils ont fait une conscience comme ça. Ils a touché chaque mois. Quand payé, ils ont par sous-compte, et puis ils n'ont pas faim pour payer. Et puis, pa ils ont pris une décision pour si pou fermer tout très monde. Ils ont fait bien sensué Ils équipe équipé les comme ça. Donc, Si jounen jodi ya, ou mèm ki plase nan denye nivou nan kou de kassasyon, donk konton e ya, ou pata suppose ap pete kouri, ou suppose ret la pou bayi la justice eksplikasyon nan mèm institisyon ap travè, la fò ba l'eksplikasyon de sa k'pase ya. Si se manti yo ap fè sou, ale de manti lvi nak po ap di m'pat la, mi son ge yon pete kouri, le ou deba ke la kay ou kay ou vid li, belanj tan kou konton. Moun yo ge tou nan manj sepi, Jovenel Mouri, c'est yé, ou est-ce qu'il a si qu'on ou contre ou si Donc, mes amis, là, gens de bagages, ça ou pas, c'est faut nous suspendre. Suspen. Donc, là, nous sommes capables de comprendre à quel niveau la justice nous arrive. À quel niveau nous tomber plate. Pas qu'aucune institution veut cap marcher. C'est même nous même qui craquent tout encore. Parce que si nous nous sommes nous sommes ça que t'es passé, 7 de février. Et puis, qu'il vienne répéter là encore. Un dossier mandat. Même nous-mêmes encore, en président sous pouvoir, mandat écrit pour lui pour arrêter. Nous-mêmes qui de au dernier niveau, qui ça nous dit, c'est parce que nous tout t'as besoin le pouvoir à tout. Et nous, ouais. Ça que t'es proposé tel, ça que t'es proposé à gauche. Chaque monde proposait une qui pouvait président. Parce que, à chaque monde qui vient depuis le plus proche il espérait sous son os quand même. ou liye l dravay pou li vwen zo, son va gaye kom sa li. Dok, edan matmoazelze men sye, mwen chen jan de eksplikasyon sa, madame desen nan la jistis, e la jistis ou liye ou plase nan kou de kastasyon. Al bay detay, al bay detay, debi ore le nou, debi nou konde nan afen, nou tout kouri. La jistis ap chache etel, lot la chekel ch ch dou, ki bel lot bo a, ki bel oui, paske sil vini, yo ap ma metel nan prizon, se persekisyon politik. Mais en tant que gros magistrat, si, si la justice le de ta, est le bon c'est normal. Parce qu'on est exemple. Bon, Et puis, c'est monde la jeunesse c'est échoué. Quand la jeunesse passe, elle est échoué. Le monde a perdu trois jours d'avance nous-mêmes. Et nous corrompions, nous faisons. Qui est-ce qui déjoue la jeunesse Expliquez-moi qui est-ce qui déjoue. Parce que nous ne nou. sommes pas honnêtes ensemble. Comment on veut les pour jouer aujourd'hui Pour un avocat pour l'honnête. Les papes honnêtes. Les papes toujours des compétences, mais il pas honnête on sait tout ce y a contre jour nous monde qui pas de connaissance, mais honnêtement l'a fait Donc les que n'a pas dit n'a pas remettre payé ensemble avec des jeunes mais besoin des jeunes qui honnêtes et qui des compétences. Donc pour équipe est qui n'a cours de cassation équipe est qui n'a système judiciaire qui des capacités qui des compétences mais pas honnêtes à tête parce qu'il a participé dans toute vie bagaille louche pour l'argent seulement. E me zami, ge kote ou rive franchman, menm ki ou te bon 1 milyon, fokade deyo, fokade devon di ket, pou kote m soti, kote m rive la, e, eh, e. Eh. Mbapvin fè sa. Si m ap mouri, fok m mouri ak tout onèm. Si m ap mouri, fok m mouri ak tout fietèm. Se pou kadaf m wè pa boudè, se pou yo pote m avè kè kontan. Me jounè jodi, anou nan ma ou, e pi nabvin di se persekisyon politik. Al repon persekisyon nan madame, sispan bay moun kose ken bi. Madame, mademoiselles et messieurs, cha y saute sous tête, li tombe sous épaule. Ki sak passe? Ben, mette Claude Garçon, touye tête li. Si sa, premier information, fekwe, d'apre yon poche li, ki sak passe mette la, bon me eksplike nou. Mette Claude Garçon, te en République Dominikène. Sa ki passe, e bien, apre el fin pran rezultat, paske el glè pat, sa ti l dro korek, li teste pozitif nan koronavirus, Rapidement, il devient très dépressif. Donc, il utilise un couteau, il passe en bagage gel, il trouve tête. Mais, mesdames, me mesdames et messieurs, nous ne sommes pas imbéciles, nous pa comprenons. Nou Comment est-ce qu'on comprend Un, il est testé positif, deux, il est déprimé, trois, il prend crise Malkaddi, et puis il joue un couteau bien filé pour passer en bagage gel, et puis c'est l'éléphine mourant, il a moun C'est ça qu'on expliqué Dok, baga la baga ton ti jan flou, devanje tout moun. Men li epantantou, pou nou konen ki yes, met Klodi Gassan ye, kom nou konen l tap travay sou gouvernement Jovenel Moïse la. Ebyen, met Klodi Gassan mouri a ye samdi 31 jiyer, nan peyi Kayvoise an Republik Dominikene. Dapre sa, an proche li fe konen, met Gassan te teste pozitif ak Viris korona te an Haiti pa tro lontan e pi rapidman te janbe an Republik Dominikani. Kote, se la li ta pral touye tet li, se lon menm sous sa. Se lon yon sous ki kredib, met klo di gasan te gen pou li te bay yon konferans sou fenomen ensekirite ya an Haiti nan Universite Internationale Florida. Je di yesam di ya nan peyi Etasini pou yon group Haitien. Ma praple ou ke Met Gassan se te yon jiris ki te gen yon gwo renome. Li te juj destruksyon sou prezident Rene Preval. Kote li tap estuisa fe dosye lanman jounalis Jean Dominique. Li te jou e wol konseye jiridik pati de Saline de Moïse Jean Charles. Li te tou direkte ULCC sou pouvoi de fe prezident Jovenel Moïse. Po sa ki tap pral li tap pral ki te. si tout après yon histoire non le cité, n'en a fait corruption, accusation, que l'on a toujours démenti. Donc, rapidement, mesdames, mademoiselles et messieurs, après Claudie Gassan fin coupé couper Gorgel, eh bien, la police débarquait la caille là, la police en République Dominicaine, ça qui pourrait le passer, y'a arrivé, y'a madame Claudie, Ak tou alot moun ki te nan kaye la, pou yo bay eksplikasyon de sak pase ya, koman Klodi Garsan fè koupe gojel. Pou apil moun yo apman de jistis, e di, Klodi Garsan gel apjwen jistis, avan jovenel mouiz. Eske se madem nan ki ta tiu el? Gel moun ki fè komprenn tou, e... Klodi Garsan mouri, la polis debake, li marre tout moun ki te nan kaye la. Ek, Jovenel Moïse mouri, gade ki sa k'pase. Se dè bagay diferan. Kloziga sa yodou, se lik tou yedet li. Selon sa proche li fè konen, se lik tou yedet. E jiska prezant, pou kon gen detay sou sa. Me, jovenel Moïse, sou ekip mè sènek debake. La polis an ko patata vinma, rematin basè yon an komplou atou. Eske n go pren sa k'pase ya? Sou ekip moun yo peye. Sa ve di se a isye, me le ansan mak lot nasyon ki fel. Et nous, ouais, la police présenté bah, nous, quatre policiers haïtiens qui te toujours avec mes sénèo. Et là, après, elles fait opération en tout. Ils étaient toujours là. Ça veut dire que c'est jacoute mes sénèo. Quand ils étaient toujours là. Bradouat, mes sénèo, cap montrer montraient tout le Donc, nous sommes capables de comprendre. Là, c'est des bagailles différents. Si quelqu'un n'a pas de mes amis, rapidement testé positif. Ou pa ki pousse nan dey yo, se pa maj yo, se pa, eske se pike yo, pike mesi ya, mesi ya, mese tout bagay za ou la, mese gonjou, kon baye kap mache dey yo, makache dou, kon pousse, pou teste pozitif nan korona, epi pou tapase koutou an bagaj yo, kon teste la, teste ou teste pozitif, vale moun ki teste pozitif nan dosye korona, ka l'opital epi yo gil, ato pou an ti teste koronak pozitif, Pour mettre Claudie Gasson qui est un dépressif, pour j'en ai que ça, fort, pour j'en ai eu un haut, pour y'a eu un passant, un couteau en bagage, y'a eu, ça passe. Non, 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 non. Bagage là passe, frésisseur. Pour j'en ai que ça, qui eu un attique, y'a eu un loi sous yo, yo y'a eu ferme, y'a fort, et puis c'est comme ça, y'a eu choisi, passer couteau en bagage, y'a très facile, à qui que. Donc, quand on y va, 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 Emel de kon pas se kouton bagoje moun tou, sa ve di l kont sensasyon an. Eske n kou pren sa kap pase ya? Dok, detay sa, mwen franchman, agyman sa pa kinbe. Kom la polis mare, ni madama, ktou alot moun ki tenan ka e la. Mè spere yo bay eksplikasyon de sa ki pase ya. Bay detay de sa ki pase ya. Di nou efektivman ki sak la koz, lè mwen klodi gasa. Ki sa ke fel pase koutou an bago jel? Eske el te gon pouse de yel? Eske el te gon moun ki ta kouri de yel? Eske son zombi korona e o vwe? Paske nan mouman la, zombi korona vreman frape moun nan peyi da iti. Ou konen nou fò nan pati sa. En tou ka, me espere ke bon jan li mi e fèt, pou nou konen ki yes, ki sa, ki la koz. Met klo di gas, ta pase koutou an bago jel. Yo e fòmasyon, nan prete suiv de pre pou nou konen efektiveman de kwa il ane. Menan matmazel, zemensye, chanke nte anonse oujodi a se dimanche, depi se dimanche se pa ajouti moun, ajout gran moun branblezi, paske yon semen pral komanse, gojan pou rampli kou, gojan pou met bagay nan kou, epi pou travesse nan lot semen nan. Pote bagay la bel, se kon kite mwa juye ou pral entre nan out. Gonjan pou beni premier jou. <laughs> Atensyon, gonjan pou beni premier jou. E mi jonsi ala mbral ba non gro teknik. <laughs> mbral ba ou teknik mi tet chaje. Donk sa fe lontan wap dormi ou toujou mette zorye an batte tou. Esko koni zorye gen gro sike la dal wap fe bagay ? Sofa konen vi kran pase, se sa ke yo di. You know this song? I speak English ta. Ebi mèdam matmozèl se mèsyè, an komanse, an pati kri krak, pase ki kozo pral konen. Pou chan wèk lè rè, pou chan wèk dou maton, nan bagay la, e pou poko kon pati sa nan film nan ebiye. Fou kon li mèm, pral bon detay, sou pati sa. Tande biye, lè ou mète yon zorye, an ba deyè li, Se lak gen plezi. Ha <laughs> ha! Bon me ekspiko. Olo non feba aiza. Kon jan ou cheke ou kon we bife ki nan chanm yo. Bel kaban, fwo achte kaban nan vek yo, tout yo men. Ya. E bon meton zorye an badeye bebe ya. E bon fwant si avanse soupre. Ha <laughs> ha! Hey! Fwant se! Fwant se! Ha ha ha! E bon meton zorye an badeye bebe ya. Lòmè te fò, lòmè te zorye an ba bagay la, an ba deyè lèpi, e l'avansè vin jouni. Frèm, el lak ge pleze, sel lak re le bon jambouret. Ha ah, ha ha, mwen chagoun yon, ipou se bouret la, kote do ya, do l doy alè ya, direk, tèman, kote l doy atwe. Lèmè te yon zorye an ba deyè lè, ouge ak se pou joun ak dene sans bagay la, paske wap joun depi kote l te ne ya. kote le soti pou l'rive de yo pou l'vin fèt. Sa ve di, wap jwen adene sens li. Wap jwen ekstreda chiv bagay la, e wap mèm rive jwen paspon bagay la. Se pa nèm poti paspon ou paspon wap merike prezise. Tignè pizye paj. Wap wè eg la ou fè devan, e ou santi wap antre kanar. Ah! Le omè te zorye, ambadeye li, hèm, Sa ede ou, si ou page yon bon jan najwa pou ka nage nan ose, yon bagay la. Aya, aya, ay, gen fom ki gen ose, awi. Oui. Men gen a ki page najwa. Le ti bagay la kout, le ti bagay la piti, ou fel reten kar li fouchan, mm -hmm. ou fel chita sou zorye, ou leve de piye, ou mete chak sou zepol ou le konsobay la, menm ke dey atre gwo louve. Eh, ose ! Ha ha ha! Yon oseyan de yo. Ha ha ha! Oseyan bagay la ouve. Ouwe tout bagay, ouwe tout bouton, ouwe tout kote pou fe. Ouwe koman pou nage nan bagay la pou soti tetou. Ou pa kapabay bo reziltan. Non hmm. Si kwa mwati mwati, yon la leve pasan. Zorye yon balora ouwe samdjou la. Pou m kontinye, Zorye ya, lòmete l an ba bagay la li pemet. pour voir la table stable, hm il très stable. pour joindre Jean-Olivier parce que c'est pas bagaille qui prend le souqué. Là on par exemple si c'est son table là passé ou mettait table là il river dans coin mignon et pour mettre zorie à en balle ça t'endé a c'est c'est où qu'app râler l'vine joindre nous table là pas chèque donc toute bagaille on en déplaumé Donk, mèdam matmwazèl zi mèsyè, lò pa se zorye an bade e bebyap ou bal bagay jodi dimanj premier out la, mpa kache di ou ou bali bagay la san redi. Si seman kaze kor, si seman dou bagay, ou oh, bay la tro piti, bonjon kajerel, mèm sou kon ti bagay piti mpa kache dou, wap rive kote letak myel ap koule ya, e mpa kache dou tou cheri do do. C'est si, qu'un n'y ça bagaille qui vient bagailler dans bagaille Les films mettent en position ça. Et puis ils passent en bagaille ça. C'est flèche comme directement. Repetit. Retirez-le, retirer le On va tout sortir well, avec un petit crème blanche. C'est ce bagaille-là. Ça fait différent ou On arrive à côté de l'attaque. On va couler sans faire plus d'efforts. Il faut des technique pour faire ce bagaille-là. On continue. Well, on va mettre son rire en bas derrière. Chaque bon goût dedans ou fait et eh bien ou a senti gon bagaille qui rentre ou a senti que on rivon côté et premier coup de gouyad là ou a senti abonné à Foucault. oh yes ou a surtout abonné à Chanel, la frésiste. deuxième coup de gouyad ou fait a pensez cloche notification on jodi a ce dimanche hier von propre plaisir oh yes et puis sont endé ça fait longtemps ou a demandé Kon moun pral fè rive jwen ke bagay la. Kon moun pral fè rive jwen denye limit bagay la. Ou alop fè ti bagay sa freze? Sege mizik pou chante wè. Tako ti mizik wè chen la. All on me. Aaaa! Ah, mizik sa gonjwa loudous. Non fè bagay sa. <laughs> Baby moun fè. Ooh, gon ou gonjwa soupire. Moun fè ou touche. Sout mwen sensib mwen. Baby moun fè. Ou epi. kontan diya get sigur el ka fèl. E bi, lòp asè lantiprèt. Ha, ou fèm wè, gè lè. Ha, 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 ha. Ou wè maman mwaf tè de vjezi. Ha, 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 ha. Alò, fò kon sa. Donk, ou mèm ki beson, ke bagay la nan mwadout la la. Pa ezite, leve den bebi ya. Flan kon zorye an bal. E bi, sotan diya. Tout bagay nan deplame ou. Bib la ou ven nan mitan. Sa vè di nan ke bagay la. Donk, imediat moun rive nan ke bagay la mpaka chedou. Pi ye, soukou, sotan de ya, ou pran le doat. E pi, lwa lo lop fe mouvman sa, li travaya ba avant ga ou son an tou. Li ba nan pil rezistans. <laughs> ou kwen ge spon ki bon. E pi, sotan de ya tou, le fya leve de pi elan le ya. puis à des tirs qui squattent qu'a fait des avions pilage. les positions un bagage on n'a pas besoin même leve fè na gym nous comme ça faut qu'on la pou ala eh bien pas hésiter jeunes jodi, ya, ah, fin de faire manger timoun vais être Simonio et yo, yo partie et eh, puis rares les orio franc bade, bas des ah, bébilla plaisir à l'essayer à le goûter et eh, puis lo fin de faire l'expérience ça ah, ou à tourner le week-end prochain pour expliquer comment ça te. comment t'es vivre bagay la, comment t'es se momen, paske nou kone fuko li men, li informe ou li retire stres, e nou selman sa tout moun ki jan pou fe bagay la. Le wabone ak fuko, ou gen tout bagay yon de plame ou, ou pa bezwa li yon lot kote, paske la, wap jwen tout bagay net. Jan yon doye, son pat kone wap kone, e se si sote manke tou, wap vin pifola da. Mersi paske wap ap suive avèk, atensyon, deja, map souwete nou bon wadout, mwen prale map kite nou nan bra papa moudje, paske se li mèm sel ki ka